Pa retire videyo a, fèmen zye w, an nou lapriyè. Dye Toupwisan, nou di w mèsi pou gras ou, nou di w mèsi enfiniman pou favè w anvè nou. Nou di w mèsi Senyè paske jis kounye a w ap gade nou, ou pa janm kite nou sèl. Nan minit sa Pè, nou koube nou byen ba pou nou kapab mande w padon pou fot nou yo paske nou konnen nou se pechè. N ap mande w tanpri ke gras ou kapab kouvri nou menm jan ke w fè l depi tout tan pou jiska jounen jodi a. M ap mande w tanpri ke chak moun ki pral gade videyo sa Senyè ke ou va beni yo, ke ou va fè yon bagay espesyal nan lavi yo. E ke maladi sa Senyè, non sèlman se pa sèlman maladi sa, men ke tout epidemi Senyè kapab rete lwen pòt kay chak grenn moun ki pral gade videyo sa. M ap mande w tanpri beni nou, beni nou de tout sans, beni nou de tout fòm. E sa yo ki nan nesesite Senyè, m ap mande w tanpri ke ou va voye pou yo, ke ou va mete nan men yo. E sa ki genyen Senyè, m ap mande w tanpri ou va ba yo espri pou yo kapab toujou pataje e pou kapab toujou ba yo. M ap mande w tanpri beni nou, pa kite nou sèl Pè. Ke kèlkeswa maladi a k ap fè ravaj la Senyè, m mande w tanpri Jewova, beni pèp ou a, dirije nou, ke wayòm ou a kapab vini, ke volonte w kapab fèt sou latè a menm jan l fèt nan syèl la. Pa kite nou tonbe nan pyèj Pè. M ap mande w tanpri beni chak grenn pitit ou, paske ou konnen nou selon kè nou Pè. N ap mande w tanpri, Pè, beni nou de tout fòm, paske nou konnen ou fidèl, ou mèveye, ou kapab. M ap mande w tanpri ke chak moun ki pral gade videyo sa, si yo poko fè lapè avè w, Senyè, ke ou va mete lespri de stabilite, ou va fè yo konnen ke se ou menm ki wa, se ou menm ki kapab fè tout bagay, afen ke yo va vin jwenn ou, Pè. Nou konnen ou fidèl, nou konnen ou mèveye, nou konnen ou gran. Nou konnen, Senyè, avan menm ke nou te mande w sa, ou te deja konnen tout sa ke nou ta pral mande w. N ap mande w tanpri, paske nou konnen ou se doktè pa ekselans, Pè. M ap mande w tanpri, kèlkeswa moun ki malad nan minit sa, m ap mande w tanpri ou va touche l, ou va geri li, Pè. M ap mande w tanpri ke chak doktè, ke chak medsen ki pral gade videyo sa, ke chak enfimyè, n ap mande w tanpri pwoteje yo, ba yo pwoteksyon paske y ap fè yon travay espesyal. Nou priye w konsa, Pè, se pa an kalite moun ki bon, ni ki jis, ni ki pur, men nou priye w dans le nom précieux de ton Fils Jésus, li menm ki merite tout glwa, k ap viv nan syèl la pou tout tan ki gen tan. Amèn. Ke Bondye kapab beni w. Mèsi paske w te aksepte tande priyè a jiska lafen. Ke Bondye fè yon travay espesyal nan lavi w. Ke Bondye kapab beni w. Ke Bondye kapab fè yon bagay tou nèf, yon bagay ke w pa t espere. Mèsi. Kontinye gade chanèl la e kontinye like videyo a si w te renmen li e kòmante anba. E si w kwè ke Bondye kapab fè tout bagay, kèlkeswa maladi ke w genyen an, n ap mande w tanpri kòmante, di wi ou konnen ke Bondye kapab fè tout bagay. E kèlkeswa sa w ekri a, kèlkeswa sa w mande a, mwen espere ke Bondye ba ou. Ke Bondye beni w, mèsi anpil, babay.